Mete w nòmal, wi, mete w nòmal. Ok. Yeah, pale avè m non. Apre sa, kijan w ye? Apa nou la, nou la, nou trankil, nou poze nou. N ap chache. E jounen m, jounen m on ti jan fatigan, men sa va, gras a Dye. Ok, ou te manje? M manje, men m grangou fasil la. Aktyèlman la m ap pale avè w la, m grangou. Men pa enkyete w, se yon abitid. M pa kwè si yon moun di m ti grangou, yon moun ta di m ti grangou, m p ap menm fache menm. M pa fache, ou konprann? Non, paske tout moun konn grangou, yon bagay nòmal. A di yon ti grangou ye tou? Non, m pa di sa. Ah, ok. Eskize m. Ok, tonton. Apre sa, kijan 14 la te pou ou la? Bon, 14 la, m pa konn si w te nan live la, m te fè yon live kòmsi kote mwen te fete ansanm avèk fana. Yeah, m te fete avèk fanatik yo. Epi. Non, dèyè kamera m ap di w, dèyè kamera. Non, dèyè, avan kamera, m jwenn ti mesaj. Ou konnen, ap toujou gen ti mesaj, swete w bagay, ninini, nanana, epi se tou. Ok. Yeah. Yeah, kot sè yo, kot lòt, kot sista yo? Yo anndan. Ou vle m rele yon moman? Yeah, ou pa fè m fon ti pale ansanm avèk rès moun yo? Ok, talè. Ale, pa fèmen kamera, pa fèmen kamera. Si w ap deplase, wi, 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 wi. Mikwo a m ap fèmen. Yeah, yeah, pa gen pwoblèm, ma chérie. Ok. Bon, moun gade yo avanse. Moun gade yo avanse. Mezanmi, lòt vandredi l p ap konsa. Jodi a la m trankil, m vle pale avèk moun ki renmen m yo, m anvi fè ti dyaloge a moun ki renmen m yo, epi m p ap bay soutyen sa la ankò sou tout tan, ok? Ok tonton, yo di ba yo yon minit y ap vini. Pa gen pwoblèm cheri. Depi se moun ki renmen m, m gen tout tan m pou yo nèt. An atandan, fon jan pou kenbe m pou wè pandan w vire la, m wè moun nan kòmantè yo la ap di oh ou gen bouda, ou gen bouda. Wè jan yo ye? Yo gentan ap veye dèyè w la wi cheri. Loll. Bon wè premye fwa yon fi vin la, la, m pa menm eseye gade dèyè w non. Yo gentan cho yo menm, yo gentan ap gade sa oh. Fon ti vire m wè w. Vire pou Toto wè w Jesus. Wi, non paske talè a ti mesye ap gade afè pa yo. Mwen m bezwen gade oh, l ap tranble pou kont li. Fon ti tande. Fon ti kolo nan pòt la cheri, al nan pòt la, al nan pòt la. Toto, oh my God. Oh, pi lavni wi. Sa rele espwa. E pa dèyè w ap souke pou kont li. I don't know, yes, konsa l ye. Dèyè w mou, dèyè w mou. I think so, m kwè sa. Yeah, e konsa m renmen yo. Oken rapò avè w non, e pa kòmsi non, m just tou di w sa. Yeah, m konprann, m konprann. Enfòmasyon de two, yeah. Ban m fon ti wè non Toto, fè bak m ba w. Ok, men youn ap vini. Wi. Sa fè youn toujou. Vini, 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 vini. Gad yon fanmi, gad yon fanmi bèl mesye. Kòman w ye? Merci. Ou anfòm? Byen byen. Ok. Ou se pi piti an? Non. Dezyèm, li menm ki pi piti. Hein? Wi. Ti piti sa pap gad dèyè a la li k pi piti? Ou sanble moun ki pi piti an ou menm. Selon lalwa depi w wè de sè ap mache sa k pi wo a li ki pi piti. Yeah, sa w di an e sa wi. Bon, m pa, m wè l parèt yon ti jan biza, but ou ka al fout ti kanpe bò kot sè w la mwen silvouplè. Men lè l kontan wi, toujou gen. Fouti, fouti, ou mèt fouti al nan pòt la. Al nan pòt la. Mezanmi. E ou ka fouti vire mò? Yeah, yeah, cheri. Ou konn vire a deja. Kanmenm, kanmenm, pase. On bèl, on bèl, on bèl fanmi. Manman, manman, manman nou, manman nou gen chans anpil wi, li fè 2 bèl timoun. Oh, 3 bèl timoun. Se ou menm ki fè m pa ka dòmi lannwit. Tout lannwit, toto, toto. Anmen, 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 m la, m la wi. Vini non ma chérie, se ou, se ou, se ou pi, mezanmi, ah. La vre. Wi, e, wi, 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 e ou k pi gran? Waw. Ok, e ou k pase lòd nan kay la? M tankou se pou k pi piti yo, yo konn wè tout sa m bezwen yo ki fè. Ou ka fè ti kanpe m wè tou? Silvouplè. Mezanmi. Èske espre n fè talè? Fon ti vire m wè talè. Espre n fè nou te prepare pou mwen? Talè poko poko. Èske nou te prepare pou mwen paske m wè nou mete menm top. Nou tout lage menm ko gade. Ou tèlman, ou tèlman, talè. Ou tèlman kòmsi, ou tèlman, medam yo tèlman nice, men TikTok di yo tou voye live lan sou 18 ans. TikTok tou voye live lan sou 18 ans la. Yeah. M pa wè w byen non ma chérie, m pa wè w byen non. Ou wè m byen tonton. Ah, pa fè sa. Ou wè m byen. Ni pi gran yo yo k toujou pi bagay. Sa w gen la? Nou la. Ou wè m byen. Pi gran yo yo pi gran yo k toujou pi rebèl. Tande lòt la di gad ti bouton ti. Sa ou ki fè kòmantè tonton ou gade. Ay tonton. Travay w ap fè a wi. Ou pa gen pawòl, m pa konnen menm kijan m te ka eksprime m, m renmen sa. Ok cheri, m renmen nou anpil wi medam. Ret lekòl, pran swen menaj, pran swen menaj nou, voye l ba li, ouvri l pou li, ou konprann? Non, jan de bagay sa yo nou pa nan griyen, ou pa mèt pale klè. Nou pa fanmi Jacqueline. Nou pa fanmi Jacqueline. Ok, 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 talè, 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 talè. M pa t vle poze kesyon sou bagay sa yo non. Lè n di jan de bagay sa yo nou pa nan griyen, kòmsi ki tip de fi nou ye menm? Bon moun, moun lekòl, travay. Ok, men ki rapò lekòl la, travay la gen, oh, legliz, ok. Bon, si. E sè, e sè levanjil nou ye nou menm? Wi. Amen. Amen, amen, amen. Men sè levanjil, ban m di w. Je kwazan de sa k devan w lan, desann li pou mwen silvouplè. Desann li. Ki je kwazan se m desann la? Non, avèk e dezyèm nan, dezyèm nan. Mwen menm? Wi, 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 wi. Ranje, met cheve a devan, met cheve a devan, met cheve a devan. Ah, yes. Met cheve a devan. Mèsi. Es, e, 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 se pa bèl. Ban m di nou, ban m di nou bagay. Nou tou lè twa gen mennaj? Wi. Oh non. Ki, sèl kiyès ki gen mennaj la? Ou pa selibatè? De sa yo. Pou Sa n gen nou, poukisa nou pa fè, nou pa pran egzanp sou pi piti an? Sa n gen n cho konsa nou ta gen mennaj konsa? Nou granmoun wi tonton. Ah ok. Se byen, kote paran nou? E pa nan sans kote paran nou, tankou, se fòmasyon m ap mande kot paran nou, tout fanmi an ok, tout bagay ok pou nou? Yes, tout moun la. Tout moun la. Senpleman, ki tan ou mèt pale? Yeah, ou ka pale, ou ka pale. Senpleman n ap viv ak tati nou, manman nou mouri depi yon bon ti tan. Oh, dezole, sorry, sorry pou mwen. Ke nanm li Non, repoze sa an pa pè. yon pwoblèm. Ok, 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 ok. Antouka, nou se 3 bèl timoun, ret lekòl, kwè nan tèt nou, epi kontinye briye. Nou chak pral pran telefòn nou pou nou tapote. Of course, Anndan nou n ap tapote. Ah, ok. Ok, se 3 bèl timoun, wi. Nan ki state nou ye la? Florida. Ok. Pa gen pwoblèm. E, m te kontan pale avè nou, e les filles, trè bèl, medam yo trè bèl, trè nice. Nou menm tou, bye bye. Bye bye. Ah, Mèsi paske w aksepte nou. On lòt fwa. Pa gen pwoblèm, cheri. Ok, mèsi anpil. E Shell, Shell, e fanmi an bèl, wi, pran swen youn lòt, tande. Ok. Ah, men ok, ma chérie.